Evelyne, fanm yo fèk sot komemore 8 mas, epa m tande gon 3 avril tou. Ou menm ki manm CRIJED, kisa nou ka di nan sa? Efektivman, gen anpil dat ki ekstrèmeman enpòtan pou listwa nou. 8 mas la se youn. Bon, nou ta kab di 8 mas la, anpil moun konnen l kòm jounen mondyal dwa fanm. Donk, anpil moun konnen l, anpil moun kapab fè anpil mobilizasyon otou de dat sa a, men se o nivo mondyal. Men kounye a, sa k pase, o nivo nasyonal bò isit la, nou menm tou, nou gen de dat ki enpòtan. Men ou santi pa gen twòp twòp moun ki konprann li, ki konprann sa e ki bay sa enpòtans. Donk, se nan sans sa, nou menm, o nivo de CREJED, ki se Sant Rechèch ak Edikasyon sou koze jan ak devlòpman, nou deside ouvri lapawoli pou nou pale ansanm avèk moun yo, pou nou enfòme yo tou sou kèk dat ki enpòtan pou nou o nivo nasyonal. E pami yo, se jounen 3 avril sa ke w ap pale a, ki se yon dat ki ekstrèmeman enpòtan, ki fondamantal pou nou kòm pèp, se yon dat ki enpòtan pou mouvman fanm ayisyèn nan, se yon dat ki makònen nou avèk listwa nou kòm pèp. E ki kote dat sa sòti menm? Nan lit pou liberasyon yon peyi, fanm ak gason toujou kanpe ansanm pou mennen batay la. Men sa ki parèt dwòl la se ke apre batay la fini, se kòmsi sosyete a gen tandans, lè y ap chèche rezoud pwoblèm yo, yo gen tandans voye pwoblèm fanm yo akote. Ebyen se egzakteman sa k rive nou nan peyi Dayiti. Nou sonje tout peryòd diktati a, ebyen tout pèp la, ni fanm ni gason kanpe, yo kapote diktati a. Donk, 7 fevriye 86, peyi a libere. Ebyen, ni fanm ni gason chita pou yo lote pwoblèm ki genyen nan peyi a pou yo rezoud li. Ebyen, se konsa, nan tout revandikasyon ki te genyen, pa gen yon kote ke pwoblèm espesifik fanm yo te touche. C'est à ce moment-là ke medam yo kòmanse wè, chak fwa yo eseye glise on ti pwoblèm ki espesifik ak, m ta kapab di reyalite fanm yo, ebyen li sòti pou l fè on pwoblèm oubyen se kòmsi se pa de pwoblèm reyèl ki bezwen rezoud nan sosyete a. Ebyen se konsa byen bonè, medam yo kòmanse wè, gen lè fòk akote gen mouvman fanm yo, gen batay fanm yo pou yo chèche rezoud pwoblèm ki espesifik ak fanm yo. Aprè 7 fevriye 86, medam yo te kòmanse depi 3 avril fè de gwo aktivite, pami yo, yo fè yon gwo manifestasyon nan 4 pwent nan peyi a. Manifestasyon sa te kòmanse Okap, li pase Okay, li rive Jeremi pou l vin bout Pòtoprens. Kote medam yo t avèk pankat nan men, y ap revandike non sèlman dwa yo kòm sitwayèn, dwa pou yo patisipe, dwa pou yo entegre yo nan tout sa k ap fèt andedan sosyete a. 3 avril 86 gwo manifestasyon sa fèt, enbyen, 1 an aprè, 3 avril 87, medam yo pral dekrete jounen sa a kòm jounen nasyonal mouvman fanm ayisyèn. Kisa dat sa pote pou nou nan istwa nou kòm pèp? Enben, sa pote anpil bagay deja, byenke nou gen yon bann lòt toujou pou n vanse sou yo. Pami yo, nou konnen, apre 7 fevriye 86, premye bagay ki enpòtan pou nou se ke baboukèt la tonbe. Enben, otomatikman baboukèt sa a tonbe, òganizasyon kòmanse pouse tankou dyondyon nan tout kat kwen peyi a, e òganizasyon fanm espesifikman. Se pou sa n ap jwenn aprè peryòd 7 fevriye 86, on bann òganizasyon fanm boujonnen nan tout ti rak kwen nan peyi a. Sa a s on premye gwo pa ki fèt. Dezyèm pa ki fèt, se ke gen anpil preparasyon ke medam sa yo ki te anndan òganizasyon an t ap fè pou te eseye fè de pwopozisyon de tèks de lwa pou korije de fòs kote ki te genyen andedan manman lwa peyi a ki te jere koze relasyon fanm ak gason. Twazyèm bagay nou ta kapab di, gen de lobbying ki fèt o nivo chanm yo pou ke yo rive vote lwa sa yo. Katriyèm bagay nou ka di ki enpòtan tou, se, m ta kapab di vè peryòd 1994, se revandikasyon fanm toupatou t ap pote pou yo te gon espas k ap trete pwoblèm fanm yo, ki se kreyasyon ministè kondisyon fanm ak dwa fanm, ki nòmalman se yon espas ki la ki pou jere koze egalite, koze ekite ant fanm avèk gason nan tout estrikti Leta yo. Dekrè lwa 6 jiyè 2005 lan, li menm li ekstrèmeman enpòtan. Se yon dekrè lwa ki trete koze kadejak, koze vyòl, epi tou li pini kadejak la ki vin tounen yon krim, kontrèman a jan l te ye avan. Answit, lòt bagay, genyen 2 pwojè lwa ki pral pèmèt ke gen pi bon tretman pou sèvant k ap travay kay madanm, moun k ap fè tach domestik yo. Ankò genyen aspè papa yo ki pa toujou pran responsablite timoun yo sitou nou menm an Ayiti, donk gen 2 pwojè lwa ki trete koze sa pou pèmèt ke papa yo non sèlman pran responsablite yo pa rapò ak timoun, men timoun yo tou ki fin fèt, pou ke yo rekonèt yo, pou ke timoun sa yo gen papye. Tou sa se 2 pwopozisyon ke medam òganizasyon fanm yo fè aprè lè yo fin dekrete 3 avril lan kòm 3 avril 1987 la kòm jounen nasyonal mouvman fanm ayisyèn. Gen anpil bagay ki rive fèt sou, m ta kab di koze dwa fanm nan peyi Dayiti, dwa fanm ak dwa tifi. Menm lè, jan m te di l deja, gen anpil lòt bagay ki gen pou kontinye fèt e genyen tou ki an kou. Pa egzanp, aktyèlman n ap pale la, genyen yon politik avèk yon plan egalite sou koze fanm ak gason ki an kou degzekisyon. Dezyèm bagay, genyen yon pwojè lwa sou vyol, k ap ki la, k ap fèt sou vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi. Genyen tou 2 pwopozisyon lwa ki la, ki sipoze, m ta kapab di depenalize afè avòteman. Sa a se yon bagay ki enpòtan paske sa fè lontan fanm ayisyèn ap goumen pou sa, epi anplis gen yon pwojè lwa sou sa nou rele egalite nan mitan fanm ak gason. Nan sans sa, ki mesaj ke jèt genyen pou popilasyon ayisyèn nan menm? Ebyen, mesaj nou ta kapab genyen pou popilasyon ayisyèn nan se ke nou vle fè tout moun konprann, menm jan 8 mas la, li enpòtan, li menm li se yon dat mondyal. Men 3 avril la li menm li se yon dat nasyonal e se jounen nasyonal mouvman fanm ayisyèn. Donk nan CREJED, n ap envite ni fanm ni gason, an nou kole zepòl, an nou pike devan pou nou pote plis viktwa pa rapò ak dwa fanm ak tifi nan peyi Dayiti.